Stanley, Josma, sa k ap pase nou? Kounye a ou menm ou tande m kouri di Stanley ak Josma, epi vou ou t ap kouri epi ou ret sou videyo a. Wi, m di Stanley ak Josma. Toudabò, ban m di w ke se 2 jèn gason ki trè enfliyan sou TikTok la. Yo gen anpil moun ki renmen yo, yo gen anpil fanatik, yo gen anpil donatè, yo gen anpil tapotè, yo gen tout moun ki vrèman gen yon lanmou espesyal pou yo. Yo merite l tou. Men kounye a la, sa n pral pale a, se kisa l ye? Mwen menm, mwen se yon fanatik lig lan. M sezi, malgre m pa gen tan, m gen tan pou lig lan kanmenm. Menm lè w tande m pa gen tan. M ta fè live nan lè lig la non, e pou lig la li ye. Paske m renmen jwèt la, m renmen amizman. M gad tout match yo nèt souvan. Menm lè m okipe, m ap fè yon jan kanmenm pou m gade l. Men, gen kèlke jou, m te wè Josma te kanpe, te gen yon bagay ki te pase. E dènyèman la, Stanley pral diskalifye. Aprè pral gon pakèt bagay k ap pale. Ti mesye, ban m pale avèk nou dirèkteman kounye a. Toudabò, Ayisyen pa fè kado. Apresyasyon yo gen pou ou jodi a, li gen pou l pa la demen. Panse ak sa. Dèfwa, dirabilite li konn depann de nou. Jan nou jere piblik nou, jan nou jere moun ki renmen nou, sa konn pèmèt ke li gon lonjevite. Men konsa tou, gon jan n jere l tou, yo renmen n jodi, yo pa renmen n demen. Nou dakò li nòmal, pa gen anyen anòmal nan sa. Konsèy mwen gen pou nou, kounye a la, se vre nou konnen m pa konn antre nan afè bagay sa yo, but men sa, m tèlman renmen ti mesye yo, m tèlman renmen jwèt lan, m oblije foure pye m nan tchaka a pou m di yon bagay kanmenm, m gen dwa pale. Opinyon m matter. Yon moun mèt pa dakò. E si se ta yon bòz, bòz lan pa bon. Paske l gen konsekans sou nou. E si se ta yon ti diskisyon k genyen, gason n ye mesye, m te wè nou nan fèt, ke yon nèg pran avyon al lòt kote a, epi bay nèg la 7 souflèt, ba l 2 3 kout pwen, epi aprè n ba akolad, amitye a kontinye, epi love. Men sa k ap fèt la, li pa enteresan pou moun ki renmen nou, ki apresye nou, k ap swiv nou. Li pa enteresan ditou, paske nou vin sanble avèk kòmsi 2 timoun kounye a nan sa k ap bay la. M p ap ba n manti, n sanble a 2 timoun. E malerezman nan 2 timoun nan nou pa pwofite sa pou n te pwofite ladan l. Premyèman, jan m sot di w nou an, pèp ayisyen, lè l renmen w, l renmen w, men lè l kòmanse prale, l ale nèt. Si m te nou, kòm konsèy, avan tout bagay, mesye, ke nou ini nou, nou pwofite de sa y ap ba nou. Pa bliye TikTok gen 9 mwa pou yo gen yon dènye desizyon pou yo pran avè l. Li gen 9 mwa si li pa gentan vann, yo ka ba l yon 3 mwa aprè sa l ap vann. Oubyen li pa la ankò. Panse ak sa. Next video a w ap jwenn li sou YouTube la. Kounye a la ti mesye ann ale. Si nou entèlijan ann antre nan biznis kounye a. Pandan moun yo fou pou nou an, nou gen anpil fanm, anpil gason k renmen nou. Olye n ap fè grimas anvi enmi, fè makak la, konsèy m t ap bay nou tou lè 2, de preferans vin a yon pwodui parfum ki pote non nou tou lè 2. Antre nan biznis pito. Pa itilize popilarite nou pou n fè fanm makak anyen. Itilize l pou n fè kòb. Paske n ap bezwen kòb, TikTok gen dwa pa la toutan. E nou gen dwa l pa nou menm ankò toutan. Jeni an gon sèl syèk. Lè syèk ou a rive w ale frè m. Men kisa w fè ladan l? Premye konsèy ke m gen pou nou, itilize l byen. Vin avèk mayo nou. Olye se achte m achte mayo, m t ap achte pa nou an, gen anpil moun ki t ap achte yo. Vin ak mayo, vin nan yon sik de non nou tou lè 2, epi nou vin nan yon bagay. Vin avèk parfum k pote non nou tou lè 2, ni pou fanm ni pou gason, n ap sezi wè ki valè moun k ap bwote l. Olye m ap al achte yon mont deyò, vin avèk mont nou. Mesye, sispann fè grimas makak sou rezo a, itilize l pou n fè kòb. Paske, se pa tout tan bòs yo ap gen mwayen pou y ap plede bay. Olye n ap fè grimas, foli enmi, gason a gason, pa gen grimas sa, met grenn nan mounda n mesye, fè kòb sou rezo a, l gen kòb ladan l fè kòb. Kreye bagay ki pou ba n kòb. Sa k pase la a, n ap jwenn anpil moun ki ka ba nou website la. Ban m ba nou yon. M gen yon konpè m ki rele Damis Ricardo. Li nan TikTok. Ou mèt jwenn avè l wi. Oubyen jwenn avèk administratè Greg l ap ede nou. Bat pou n gon paj ki ka ede n fè yon website epi biznis. Gen Tonton Ben. L ap ba nou yon website biznis. Epi n ap fè kòb. Men sispann nan jwèt n ap fè, foli enmi. Dènyèman, lè, aprè lè m al nan le, m tande Stanley di m pa la, m pa planèt, m pa kwè m ap janm tounen. Yow, stop bagay sa yo mesye. Se de gason n ye, de jèn gason n ye, anpil moun renmen nou, met grenn nan mounda nou, pou n bay moun yo yon bagay ke, pou moun, yow, panse avèk kòb, sispann panse sèlman m sipèsta m atis. Ki vo? Ou pa wè valè atis se lè y ap mouri se kèt yo fè pou yo antere yo? Sa k pase? Nou vin la tou pwofite de sa yo ba nou an. M di sa, pèp ayisyen pa ba nou l toutan. M pral moutre nou danje k gen ladan l. Ou wè kounye a la, lè nou toulède te ini nou, fanatik Josma te fanatik Stanley, fanatik Stanley te fanatik Josma, kounye a l pa konsa. Ou yon pèt ke nou fè? Kounye a moun Stanley pa vle wè Josma, moun Josma pa vle wè Stanley. Atansyon, m pran 2 mesye sa yo, m pa gen pwoblèm ak lòt nèg yo, Tòk Chòv, Jèm Bòbòt, Konpa, san m pa site non medam yo. Non, mesye sa yo, le fèt ke se pa yo menm ki 2 figi k ap fè bri an, m jis mete yo sou kote, men m gen anpil respè pou yo, y ap fè travay pa yo. Atansyon. Men kounye a, pou Stanley ak Josma, pou nou pa ka vin avèk yon bagay, nou panse anpil moun ta byen renmen achte parfum Stanley et Josma. Ou wè gen Dolce and Gabbana, nou gen dwa gen Stanley and Josma tou. Josma and Stanley, m pa byen konn jan m vle rele l. Nou gen dwa kòmsi gen gam tout bagay nou tou. Nou gen dwa gen pwodui cheve, pwodui krèm, tout sa l ye mesye. Fè l kounya la, l ap vann tankou pate cho. Men tann aprè lè n pral fini l ap vann. Nou panse gen moun ki pral achte l pou nou? Oh oh. Nan fè grimas anvi enmi, n ap kraze gwoup, n ap sesi, n ap se lòt bò. Se makak li ye. Mesye met granmoun sou nou. Nou gen twòp moun ki renmen nou, nou gen twòp moun ki apresye nou, nou gen twòp moun ki vle nou pou n ap bay sa a. Nou ka remèt yon lòt bagay ki pi serye, nou ka bay yon bagay ki gen plis valè. Mete tout ego nou sou kote. Premyèman, mesye se pa djaz nou ye. Se pa atis nou ye, se nou vin sou rezo a epi moun apresye nou. M ka konprann se te Klass, Nu Look, Zafèm, paske sa yo, yo menm yo gon bagay pou y ap pwodui toutan pou y ap bay, sa yo pèdi la yo pral tire l pi devan. Nou pa sa. Se yon telefòn ki nan men w, nan danse, nan fè jwèt, nan ranse, moun apresye w. E se pa nou sèlman yo pi apresye. Ann al pi lwen gen moun ki gen plis followers ke nou. Li klè. Men sof ke moun yo gen zye sou nou. Pandan yo gen l lan pwofite l. Met tout ti bagay sou kote. M swete menm fanatik, atansyon a fanatik nou yo mesye. M ap gade wè moun nan moute anba live Josma la, wè l pou Josma. Demen l moute anba live Stanley l pou Stanley. Gen anpil moun. Si n ap okipe sa moun, ni donatè yo, ni tapotè k ap vin pale anpil nan zòrèy nou, y ap fè n fè yon pakèt vye desizyon. Paske moun ki renmen w jodi a l pral pa renmen w demen. Panse ak sa. De preferans, ke nou met grenn nan dèyè nou, youn rele lòt nan telefòn, yo, you know what? Ann met grimas sa n ap fè a sou kote menn, ann pati a zewo. E ann nan pati a zewo a, sèl konsèy m ap ba nou, se fè biznis. Non nou tou lè de gen dwa vin devni yon mak ki apresye, ki adore pa tout moun. Sispann mete Dolce and Gabbana sou ou, sispann mete lòt moun ki fè mwen m anvi mete de preferans Josma and Stanley parfum. Josma and Stanley. Jan w wè m ap mete parfum bwa, men m ta renmen mete de preferans Josma and Stanley parfum. Josma and Stanley crème. Kòmsi vin avèk bagay, gen dwa Olye m met sa, m anvi mete Josma and Stanley. Nou jis kontante n sèlman. Pou konbyen tan rezo ap la? Konbyen tan TikTok ap la? Nou pa konnen. Men nou ka fè kòb yon lòt ekstra kòb ankò. Fè biznis. Olye n chita nan fè makak diskisyon k pap sèvi nou anyen mesye, nan foli enmi, please. M pa vin pase n lòd nou granmoun, men sof ke nou sou rezo a la. Anpil moun apresye nou, li nòmal pou m ka di yon bagay, fò m te di nou l. Fò n met sou kote grimas n ap fè a, antre nan biznis. E anplis, pa okipe tout moun k ap vin di nou. Gen anpil moun k ap vin di nou yo pa avè n vre. Se yon ekip pwofitè yo ye. M swete n konprann sa. Nou twò itil. Nou gen twòp bagay nou ka ofri olye se sa nou anvi bay moun. Lanmou ak respè pou nou tout e m swete lig lan pa kraze, lig lan kontinye paske anpil moun pran plezi yo ladan l, anpil moun enjoy yo. M konnen souvan yo di Ayisyen pa renmen ini. Yo toujou di m lajan avèk fanm ak pouvwa ki renmen divize nou. Kòm nou menm nou di nou se jenès k ap fè revolisyon an, fè l byen. Montre lemond ke nou diferan de sa k te la avan k pa t ka ini yo. Lanmou ak respè pou nou. Kendy.